Kilè dènye fwa w manje yon bon ti marinad konsa? Hein? Oubyen, yon bon fritay avèk bon kou pikliz? Petèt tou m te ka mande w, ki dènye fwa ou manje yon bon legim peyi? Hum? A kiyès m ap pale la? Hein? A kiyès? Avè w, ou menm Ayisyen k ap viv nan peyi etranje. Hum? Reponn mwen non. Kounye a ou pral di m ke, ah, semèn pase a m te òdè nan yon restoran ayisyen. Oubyen, ah, gen yon zanmi m ki t ap prepare kèk manje ayisyen, li te voye yon plat fè m kado. Men non, se pa menm gou a, se pa menm anbyans la. Ou mèt fè mil an ap chache, ou p ap janm jwenn sekrè ki kache nan gou fritay lari yo. Wi, fritay nan bak machann yo. Ou te mèt òganize 10.000 dine oubyen 10.000 resepsyon, ou p ap janm jwenn anbyans ak lajwa ki te konn genyen lè w ap pataje de grenn depaman ak de twa zanmi w nan ti peyi natal ou a. Ou mèt chache nan tout liv resèt ki egziste, rele tout matant nèt pou mande konsèy, an verite, ou p ap janm jwenn gou w ap chache a. Paske, se pa resèt ki bay manje yo gou. Se pa engredyan yo nonpli. Men se pito chalè solèy la, bri lari a, souri nou yo, bèl moman nou t ap viv yo. E se pou sa, ou ka manje menm bagay la nenpòt kote, men m garanti w, ou p ap janm jwenn bon gou lakay la ladan l. Pou m rezime tout sa m sot di yo la an bon franse, nou gen yon nostalji kilinè k ap fini avè nou. Antouka, yon jou la jou, yon jou, n ap kapab al manje alèz nan ti peyi nou an. Bon fritay, bon legim, al kreye nouvo souvni, epi pèmèt pitit nou dekouvri eritaj sa de jenerasyon an jenerasyon, on jou la jou.